An pasan, baby, m te gen yon rèv pou m te esplike w, wi. Se vre, baby, pale m. Wi, nan lòt kay la. M mèt esplike w? Ye pale avè w, cheri. Ok. Pandan ke m t ap fè yon ti kabicha, konnen m te fatige. M al fè yon ti dòmi, epi m wè se mwen menm k ap fè lanmou ansanm avè w. Se vre? Wi. Ou ta vle sa reyalize? M pa konnen. Kòman w pa konnen? Ou genlè pè Vava toujou. Anpil, m pè madanm Vava anpil. A, poukisa ou toujou pè si se mwen k met isi? E mwen k met isi? Ou konprann sa? Se vre, men se ti sè w li ye. Si tankou li vin jwenn mwen nan yon bagay, l ap fache. A, poukisa l ap fache? E pa avèk Vava m pral renmen non. Ou konprann sa? Yeah, so, m ta vle pou se sa menm. Men ok. E, ou konnen kanal li gen 3 chanm. Youn pou mwen, youn pou ou, epi youn pou Jilèd. Kòman youn pou Jilèd lan? E la l rete? Kòman sa? Li vin travay la, ann atandan nou ba l yon chanm pou l dòmi, e si nou gen yon envite, ki kote l ap dòmi? Ou tou pa di anyen, se nòmal. Depi m wè w te gentan vin chita sou chèz la ansanm avèk Wens la, se ou menm ki plen tèt li, ou gèlè rakonte l tout sa m te di w yo. Epi tou, mwen pa manke sanwont tifi sa. M pa di pou met moun dò sou chèz sa yo. Lè w te andeyò nan gwo mòn, e pa sou bout blòk ou te konn chita?